Gen nèg ou te di yo bat sou do, nèg m te konnen yo prezidan, tout nèg, ah, bay ti granmoun nèt k ap regle. Sa se paske nou pa t poko pare pou sa. E kesyon sa se li pou nou tou le twa. Sof ke n ap yon ti jan brèf, nou wè li 10. Epi m gon dènye kesyon pou madanm pwòf, aprè sa pou m ale. E nou tout tande sa k ap pase nan peyi Dayiti jodi a. Pòtoprens espesyalman, se yon zòn ki vrèman an danje, e Atibonit, notamman Ti Rivyè la, se yon zòn ki vrèman an danje avèk gang. Gang yo, yo gen fi nan yo, gen gason nan yo. Selon nou menm, antanke manman e pitit, èske se nou menm pitit ki responsab sa yo oubyen nou menm manman ki responsab sa? Oubyen kiyès ki gen tò nan nou tout la la ki koz peyi a jan l ye la Pòtoprens la? Jodi a ou ta anvi al Pòtoprens ou pa kapab. Kiyès nou panse ki responsab? Trè brèf nan repons yo. An reyalite, èske m ka di se manman yo dirèkteman oubyen paran yo? Wi, mwen lè di sa, m vle pale de paran. Ok, m ka di petèt se sitou paran yo avan tou, paske lè m di paran, paske gon responsabilite yo menm yo dwe pran. Se vre, ou ka voye timoun nan al lekòl Pòtoprens epi m konnen gen anpil paran ki sibi de sa, lè yo voye timoun al etidye oubyen al lekòl Pòtoprens, epi timoun sa a ou tande li fè lòt wout li. Men gen yon lòt fason tou, se paske avan tou anpil fwa paran yo menm yo demisyone, se youn nan rezon ki koz peyi a. Ok, n ale Jenny. M p ap di ni paran ni pitit. Nou tout konsène. Pafwa, paran yo konn ban nou yon edikasyon ki vrèman nòmal. Men, lè nou kòmanse gran, nou ka reflechi sa ke yo te aprann nou an, nou fè pa nou. Lè sa a, nou pa ka bay paran tò, nou pa ka di se paran ki demisyone. Konsa tou, gen paran tou ki pa fè devwa yo antanke paran. Depi paran pa fè devwa l antanke paran, timoun nan pa jwenn yon edikasyon ki nòmal, li gen dwa fè tout sa ki pa sa, li gen dwa tonbe nan gang, jan nou wè peyi nou an gate jounen jodi an, ou mèt bezwen al regle yon bagay, ou pa ka deplase, ou pè pou yo pa kidnape w, tou sa. E ou wè se yon pakèt ti jèn ki nan bagay sa kounye a. Èske nou ka di se paske yo pa t jwenn yon bòn edikasyon ki fè yo konsa jounen jodi a? Bon, sa nou tout konsène, paran konsène, pitit konsène. Paran ki fè devwa yo etanke paran, ki ban nou yon bòn edikasyon, epi nou menm lè nou arive gran n al fè afè pa nou, la yo pa konsène, la se nou menm ki koz afè nou. E paran tou ki pa t pran wòl yo etanke paran tou, se nou menm ki lakoz, se sa k fè m ap di, m pa di ni se paran, ni se pitit ki koz peyi a konsa, nou tout nèt k ap viv sou tè sa a, nou konsène de sa k ap fèt la. Responsabilité citoyenne. Vwala, vwala. Madam pwòf, trè brèf. M t ap reponn nan yon lòt sans. Se pa manman, se pa papa, se Leta. Men Leta yo se pitit, se. Se pa manman yo, se pa papa yo, se Leta. Leta iresponsab la, se li k mete nou la. E gen anpil jèn yo ki rive la a, se moun ki nan Leta ki mete yon zam nan men yo, ki voye yo al teworize lòt moun. Se menm Leta sa a ki te an difikilte, ki ale nan yon zòn, li bay ti bagay, alò zòn nan an difikilte, li bay yon gwoup jèn ti bagay, an menm tan li ba yo yon kagezon zam. Li di yo travay pou mwen. Si pa egzanp moun nan li se yon chèf, li di m gen m pran gwoup gang mwen sa a pou pwoteje pouvwa m. Pou pwoteje pouvwa m, pou moun pa anmède m. Depi yon moun anmède m, m gen gwoup mesye sa yo k ap tire, k ap bat, k ap fè tout bagay. Ò, kounye a, se vre, papa, manman te an difikilte. Li pa ka bay jèn nan 1000 dola. Li pa ka bay 2000. Ò, kounye a, yon lidè politik bay 5000, li bay 10 000, Eben kounye a, manman sa a kounye a ki te an difikilte, pitit sa a pot 5000, li pote 10000, li vin mete atè a. Ò, on kay ki te deja pa ka jwenn manje deja, yo twò kontan pitit a yo rantre nan yon bon ekip. Anpil fwa, paran yo pa konn si se nan bagay sa yo tou timoun yo ye. Lè yo pati, yo pa di paran yo kote yo ye. Men sa ki rete a, ti pousantaj lan ki rete a, se si m gen yon pitit, m pa konnen ou doktè, ou pa enjenyè, ou pa avoka, ou p ap fè anyen, ki kote w ap travay? E denkou konsa ou rete, ou pote 5000, ou pote 10000, ou gen yon gwo kab nan kou w, e se lò, ou gen ki sesi, ou gen machin tou teren, ou gen sesi sela. Men kote w jwenn li? Alò se kesyònman sa a, paran yo. E gen kèk paran, yo vin pa ka fè kesyònman an ankò, paske pitit la vin gen pouvwa nan men l, li gen kòb nan men l, li ka tire, li mete mizangad. Lè sa a, paran an pa ka vin pran desizyon ankò. Li oblije rete nan bagay lan. Kounye a, lè sa a, pitit yo pèdi. E lòt, menm jan tou, e Westley di, e genyen e paran yo ki pèdi pouvwa timoun yo lè yo voye yo Pòtoprens. Poukisa yo voye yo Pòtoprens? Nòdwès pa gen yon inivèsite ki ka desèvi yo. Yo oblije ap chèche. Tout sa ki bon yo, sa ki leta yo ka jwenn yon bagay, se Pòtoprens yo ye. Tout peyi a konsantre vè Pòtoprens. Pa gen dekonsantrasyon, pa gen desantralizasyon, e se sa y ap pwone. Yo p ap janm vle li, paske yo bezwen pou tout moun al gonfle Pòtoprens pou yo fè magouy. E lè sa a, ou vin santi gen pwoblèm. Men pwoblèm nan ye a, se nan Leta l ye. E tout sa k ap fèt la yo, si Leta pa t gen men ladan li, li t ap gentan fini deja. Li t ap gentan sispann. Leta t ap fè l sispann. Se paske Leta pa mete men ladan. E sa ki rete a, paran yo jounen jodi a ki wè kijan lòt pitit moun yo pase, moun ki gen timoun ou yo lakay ou, fò nou pran egzanp sa yo avèk yo, fè dyalòg la, menm dyalòg nou t ap pale de li a, fè li avèk timoun yo pou montre yo kòman pitit lòt moun yo pase. Bandi, bandi pa dire. Bandi pa dire. Ou la pou yon laps de tan. Ou, bandi pa dire. Depi pitit ou se bandi li ye, ou pa bezwen espere l, paske bandi pa dire. E se sa fè chak manman ki la aprè midi a, ou konnen w te soufri. Ou pote pitit sa 9 mwa, pale avèk li pou l pa al nan bandi, paske bandi pa dire. Dènye tan yo pa fè fyète fanmi. Non, non. Ok, madam pwòf, pou n fini, e antanke yon manman eksperyans, antanke yon manman ki viv de moman si difisil nan lavi a, jan w sot eksplike talè a la, ou sot eksplike kòman w manke mouri nan Viktò. E jodi a nou gen yon jenès ki vrèman livre yo nan yon batay san enterè, kote yo livre yo nan plezi seksyèl, nan lòt bagay, sesi sela, nan chawa pete. Ou menm etanke yon manman ki se yon manman vrèman responsab, e ki konsèy ou ta ka bay yon jèn fi ou yon jèn gason ki ap pratike jan de bagay sa yo, ki pap bon pou kò li, ki pap bon pou, m te ka di ansanm de entèlijans li, konesans li, olye yo mete yo nan bagay ki pou rann yo grandi moralman, espirityèlman, epi sosyalman, yo jis lage yo nan bagay ki ap bon pou yon ti tan sèlman, epi jodi a aprè y al tonbe nan sa k pa sa. Kisa w ta ka di pou moun sa yo? Pou m kòmanse, m ap di pou tout manman yo, pitit pa m nan pa pi bon, se efò m ap fè avèk li. E se sa fè m ap di chak manman, fè efò ak pitit nou. Dyaloge ak pitit nou, montre yo sa ki bon, montre yo sa ki pa bon. Plezi a bon, plezi bon. Anpil fwa, lè gen strès, fòk gen plezi. Men plezi a tou li gen limit. Fòk nou moutre timoun yo ki limit ki genyen nan plezi a. Mwen raple m, m sonje gen yon mis ki t ap eksplike yon ti istwa ki pase lakay li. Li di li gen pitit gason li ki genyen 16 an. Epi li gen yon demwazèl tou ki gen 19 an. Men l di chak fwa li soti travay, li oblije vini avèk yon bwat kondòm. Li pa bay moun kondòm. Li mete kondòm yo nan yon po anlè lakay li, yon po flè, men ki transparan e timoun yo wè kondòm yo. Chak fwa li remake yo desann, li pote yon lòt bwat. Gen manman k ap pral di, se ankouraje timoun yo pou fè sa k pa sa oubyen pou fè sèks. Non, se pa sa l ye. L ap swiv. E l di se lè l wè premye bwat la kòmanse desann, li vin konprann gen dezòd. Li konnen timoun yo nan fè sèks. Paske li di li kontan paske li te genyen sa nan tèt li pou l mete kondòm. se kondòm nan yo itilize. Leta ban nou sa. Nan tout peyi, nan, bon, ban m pran egzanp Lèzetazini, depi timoun yo nan lekòl segondè, yo wè yo gon ti laj, yo ba yo kondòm. Pou pwoteje tèt yo. Gen anpil jèn yo k t ap rive lwen. Yo t ap rive lwen, yo ka etidye, yo gen kapasite, yo t ap rive byen lwen. On pitit tonbe nan kò sa, yo plo, yo, lekòl la kanpe. Gen nan yo podyab se vye maladi yo ranmase. Maladi enkirab. Sa fè yo mouri vit. Pa gen oken paran k t ap renmen wè pitit ou mouri vit. Ou t ap renmen wè bèl pitit ou rete bò kote ou pou fè wout avèk ou. Pou lè ou pa kapab ankò ou ti granmoun, se pitit sa yo k ap sipòte w, k ap pran men w, ki di manmi, m pral mennen w legliz, manmi sesi, pitit mwen gen machin, pitit mwen gen moto, pitit mwen gen kay, m al fè vakans ak tèl pitit, m al fè vakans. Men, anpil fwa, move plezi ale ak timoun yo trè vit nan men nou. Mwen, konsèy m te ka bay jèn yo, Pran kontwòl plezi nou. Pa kite se plezi ki pran kontwòl nou, men se nou menm ki pou pran kontwòl plezi pou tèt nou. Plezi, plezi p ap fini. Madam pwof, mwen menm souvan repete sa. Wè mwen menm jodi a m se yon konpilasyon, sa vle di m pa leve nan yon papa, se manman ki fòme m. M souvan di, lavi a di w ale. Wè, lavi a di w ann ale. Men li pa janm di ki bò l ap lage w. M toujou di konsa, e mwen ki pou pran kontwòl lavi a, men se pa lavi a ki pou di m men kote pou m ale. Mwen m ta swete pou jèn yo, nou bèl, nou bèl. Gran kesyon e lè medam yo fè mekòp, yo bèl. E m ap pwofite pou m di medam yo sa pandan m dèyè mikwo sa. Anpil fwa, mesye yo fè va sou nou, se nou fè sa. Wi, avèk de konpòteman agresif, abiman agresif. Nou stimile yo. Nou ankouraje yo vin sou nou. Lontan, se kòmsi jèn ki te lontan yo, yo pa t eklere. Yo te eklere, men yo te respekte kò yo. Nou pa respekte kò nou. Genyen k ap fè efò. Nou mete kò nou deyò anpil. Alò, m pa gade pousantaj la, men m ap pale pou sa k met kò deyò yo. Fè efò sere kò nou. Paske kò nou bèl. Epi, m ta swete nou sere kò nou pou mikwòb. Pòdepè pa pwòp ase pou jèn ap mete tout kò w deyò. W ap pran vye maladi tou. Ok madam pwòf. Kò w pa bezwen deyò pou moun te di w te bèl. Tout gason w wè k ap pwofite kò w la, li pa bezwen w, fi i bezwen an, l ap bezwen w fi k sere kò l. Tout mesye yo ki nan debòch deyò a, madanm a yo rete lakay la, ap dòmi lè yo rive pou yo jwenn madanm yo. Yo jalou pase ki. Men, lè yo jwenn demwazèl yo deyò a, yo sasinen nou. Fè efò ak kò nou. Chèche yon moun. Lè nou konnen mesye a gen madanm li, n ap pwoteje li, epi nou menm, l ap pwofite nou, wè. Li pwoteje madanm li, men li pwofite nou. Fè efò ak kò nou. Gen mesye yo k fè asèlman sou nou nan lari an. Mesye Pòdepè yo, m ban m pote konsèy sa pou nou. Sispann manyen fi ki pa fanm nou. Amèn wi. Pa manyen fanm ki pa fanm nou. Nou pwofite, depi nou wè yon jèn fi nan lari, nou vin pase men sou do l, nou manyen dèyè l jan nou vle, nou manyen kò l. Anpil fwa yo pa konprann si se asèlman n ap fè. Men n ap fè asèlman. E nou ka peye amann pou sa. Si yo te konnen nou ka peye amann pou sa. Fòk nou pa fè sa. Gen mesye marye yo k pwofite fè sa ak timoun moun, manyen ti tete pitit moun yo ki fèk ap boujonnen, epi madanm an. Ok. Oh ti madanm, ti madanm an. Medam, manman pitit, sispann, sispann kite pèsonaj ki nan katye a di pitit an nou ti madanm an. Paske nan ti madanm nan gen ti dwèt, gen ti sesi, gen ti selwa, gen ti selòt. Bon, lè w tande sa, timoun nan la, l ap itilize timoun an nou, epi nou pa. Fò nou fè efò sa yo, paske manman se manman nou ye, nou konn bagay yo deja, nou konnen yo deja. Bon, mesye dam, gen yon moun ki tèks mwen la ki di li vrèman aprann de sa n ap di yo la. E, gade, trè brèf, trè brèf, e nan konsèy nou sot pale a, sa m sot di talè a, de nou menm ki aple manman papa, ki konsèy nou ka bay jèn yo, trè brèf, apre sa, pou mwen felisite nou pou n ka ale pase lè a gentan rive sou mwen la. Limite plezi n ap pran. Mete mete lòd nan lavi nou epi pa fè anyen avèk presipitasyon, tann lè nou paske depi gen presipitasyon w ap echwe kanmenm. Tout sa nou gen pou nou fè, planifye dabò. Planifye epi lòske nou rive nan nivo pou nou paran, pou nou ka konnen kòman nou ka jere tout bagay. Erè manman nou avèk papa nou te konn fè, nou menm pa bat pou nou fè yo. Bravo. Se sipè. Vwala. E se mwen pou ta di kòman m kontan de ekspoze majistral sa n sot fè la. M pa regrèt ke m te chwazi nou ditou. Paske madan pwòf m wè l gen anpil pou l di, Mackenzie ankò gen anpil pou l di, Jeno gen anpil pou l di, Wesly gen anpil pou l di, men malerezman pa gen tan. M vrèman, vrèman apresye. Youn nan bagay ke m ap fè jodi a nan mikwo a pou madan pwòf, e m te di l sa deja, m souvan di l legliz la ke m renmen l, se nou gen relasyon e òganizasyon de baz, nou gen relasyon legliz, men youn nan bagay m souvan di l, jodi a m ap di l li ankò, madan pwòf, m renmen w. Ok? I love you, man. I love you too. Se sa. Epi lòt bagay ankò, kote madan pwòf te epate m, li te epate m paske m konnen pa t yon moun ki edike non, men se yon moun ki enstwi non, men li te epate m, se premye fwa Laurent Lamothe t ap vin isi. Lè l te vin isi, se te kay frè a l te desann. Epi m kwè madan pwòf te gen chaj sou do l pou l t al reprezante òganizasyon de baz pou fi yo. Pa vre madan pwòf? Epi madan pwòf te fè yon ekspoze vrèman majistral kote m te ye a, m santi tout anndan m te mache. M di waw! M pa t janm panse l te gen tout talan sa a. Madan pwòf jodi a m di l nan mikwo, m fyè de ou antanke moun ou ye a. Mèsi a paran w ki la a, bon m pa konnen si paran w toujou la, men mèsi a tip de moun ou ye a, di n pa sa ankò de sajès ou, de fason w konprann moun, e ou pa bliye se prezidan mwen, ansyen prezidan mwen, m se m te minis nan, pa vre? Nan koral la, nan koral pawasyal, m te minis li, m pa asime sa. Bon, m di nou ankò yn fwa mèsi, mil mèsi, direksyon radyo a remèsye nou. E si nou gon dènye mo n ap di, salye paran nou, moun ki pou salye moun, epi pou n fè sa, m pa gen mo pou m di nou mèsi ankò pou sa n fè pou mwen jodi a la. Tout moun nèt. Ok, mèsi sitou avèk Top 10 98 e sitou pou opòtinite sa ke yo bay chak jèn, chak paran pou ke yo te swiv bèl emisyon sa e aprè midi a sitou nan dat fèt manman. Alò, m ap tou pwofite okazyon sa pou m di yon bòn fèt avèk manman Marie Claude Thelus, bòn fèt avèk madanm Rochinelle Dorcilien, e aprè manman m ta pral pati se nan men l m ta pral grandi. Manman Sègo? Non, e manman Wichka O'Donnell, epi Bòn fèt avèk madam Woodrich pou kounya ki se yon manman pou mwen aprè ke manman m fin pati al Etazini lòt manman an mouri ou wè kounya ou wè kote m lage kounya la m lage kounya bòn fèt avèk madam Woodrich Mera Charitable Mera Melinda madam Katèl Sen Diferan alò se moun tout moun sa yo ki manman m wi bòn fèt tou avèk Erlanda Joseph. Dakò, dakò frè m. Madanm ou se manman w li tonton. Egzakteman. N ale Jenou. M ap di mèsi avèk Top Ten 98, se yon emisyon ke m renmen anpil. E animatè a ankò se yon animatè ke m renmen anpil tou. Fason l pale, fason l ye, tout sa yo rive sou mwen, m vrèman apresye l. E tout staff Radio Manitude lan, m ap felisite nou e m ap di nou mèsi tou. E m ap salye e grand sè m ki t ap fè l avè m depi nan chalè, m ap salye ti sè m, ti frè m, m ap salye manmi m cheri. E grand sè m, m ap salye w Youd, Fafa, Gasen, Fara, e se yon ti sè m gen tout moun konn se pitit mwen l ye, e m ap salye yo, e m ap salye manmi m cheri, fanm vi m, rèn vi m, tout sa m posede, tout sa m pa anvi pèdi. E fanm ki pase anpil mizè avè m, m ap salye w. E jodi a se yon fyète pou mwen e pou m salye w dèyè mikwo sa a. E m p ap janm ka fin di w mèsi manmi, m p ap janm ka fin di w mèsi. Paske si m ta pran rakonte tout sa w fè, pa gen lè, pa gen lè. Ok. M ap salye, epi m ap salye papi m tou. Se yon papa. Ou pa di non yo, fò di non yo. Fò di non. Ok, m ap salye papi m, mesye Frigo Martial. Se yon papa, si m pa t gen manman ki t ap pran tout responsabilite yo. Paske se yon papa m ka di w ki manman, ki papa malgre manman m la. E li trè difisil pou w jwenn yon papa konsa. E manmi m, sè Frigo Martial, non demwazèl li se sè Mera, m ap salye l. E li konnen m renmen l anpil, tout fanmiy lan an jeneral, tout la famille Martial. E m ap salye kouzen m Jean Elie k ap koute m la. M ap salye Nana. Jean Elie se futur animatè emisyon Nourriture Spirituelle demen si Dye vle nan Radio HF. Ok, ok. M ap salye Nana, se yon zanmi ke, anfèt m ka di se yon sè ke manman m ak papa m pa t jwenn chans pou ban mwen, men lavi ban mwen l, lekòl ban mwen l. M ap salye l, se yon plezi pou mwen. Ok, se tou. Si gen yon lòt moun ki t ap tande m tou m pa t okouran, mwen salye nou. Oh, Use Lud. M pa ka bliye salye fanatik Detant yo. Mwen renmen nou anpil, nou konn sa deja. Dakò. Madam Pwof. Ok. M ap salye staff Radio Manitude. E mwen gon salitasyon espesyal si se yon ekip moun ki te pran inisyativ pou mete radyo sa, ki ban nou opòtinite pou nou vin pale, defoule nou, echanje de fèt manman an. Mwen salye tout moun ki bò kote mwen. Wesly Mérard, Marie James, James Lee, Petit Thomas, se kameraman nou. Mèsi pou repetisyòn. Ansyen prezidan. Avan m bliye l vre. Ansyen prezidan mwen vre. Wi, ansyen prezidan. Ansyen prezidan mwen. Mwen di mèsi a tout moun ki t ap koute mwen e moun ki voye ti mesaj pou mwen pou di yo kontan tande mwen an. E Mackendy konnen kiyès, men mwen pa konnen li, mwen salye li. E m ap salye sè mwen yo, e madam Adèle Rose, men l ap rele m la. Se li menm ki ranplase manman nou. Manman potko mouri, li te pran plas lan, men li ranplase l. Nou rele l Manme, tout moun ki konnen se Manme. Mwen salye Manme, mwen salye Rosemène, mwen salye Odette, mwen salye Charita, mwen salye Jeannette. E m ap salye Elison avèk Emmanuel. Se 2 frè mwen, mwen salye yo, paske mwen se yon dènye pitit, mwen se pitit tout moun nan fanmi sa. E m ap salye tout medam, manman ki nan koral Notre Dame de Fatima. E mwen salye tout fi yo tou, paske koral sa majorite li menm se fanm. Mwen salye nou medam. Mwen salye medam gwoup de priyè yo, ti chouchou, ti kè yo, mwen salye yo. Medam gwoup de priyè Notre Dame de Fatima yo, nou konnen sa nou vo nan lavi m. Mwen salye nou aprè midi a, m di nou bòn fèt, mwen voye bizou pou nou. Medam Afdeno yo, manman Afdeno yo, mwen salye nou, nou sou kè m. M ap panse, m ap rive sou nou e Bondye konnen m ap panse pou nou kanmenm, n ap rejwenn sou wout la. Pa pè nou, pa lontan n ap kwaze. M ap panse pou nou. E m ap salye tout manman nan pawas Notre Dame de Fatima, tout manman ki nan gwoup nan pawas Notre Dame de Fatima mwen salye nou. Mwen salye tout konseye koral Notre Dame de Fatima yo. Mwen salye nou. Mwen salye konseye espirityèl nou ki se Pè Ricardo Dieujuste. Mwen salye yo. Mwen salye tout zanmi m yo. E m gon salitasyon espesyal pou papa ki ap joure medam yo. Gason k ap joure medam yo. Mwen ban nou yon salitasyon espesyal. E m ban nou l ak tout kè. M ap mande nou pou nou chanje. Pou nou kenbe respè nou, pou medam yo kenbe respè yo tou. M ap pwofite pou m di nou mesye, kenbe kò nou. Paske si nou pa kenbe kò nou, y a fè nou kenbe kò nou. Sa ki pa bon pou ou a, sa w wè nan men w ki ka, ki pa bon pou ou a, l ap twò bon pou yon lòt. Fèt atansyon, fèt atansyon. E ranje kò ou, ranje kò ou, paske ka gen mezantant kanmenm, men gen fason pou nou rezoud pwoblèm yo. Mwen salye tout gason feminis yo k ap koute emisyon an la. M konnen Mackendy se youn nan yo. Pwofite salye li. Gade verite. Alò, mwen salye, mwen salye Senvilia. Mwen salye mwen se bra dwat mwen. Marenn mwen. Zanmi m, zanmi de kè m. Mwen salye ou, mwen salye Luciani, mwen salye Hermelia, mwen salye tout moun ki nan antouraj mwen. Moun m pa di non yo, nou konnen, nou konnen nou sou kè m. Nou se afè pa m, tout afè pa m yo, mwen salye nou. Yon salitasyon pou nou. Mèsi bokou, mèsi anpil. Dakò, madam Pwofè. Dennis se gen yon ko-animatè avè mwen, Mandy. N ale se ko-animatè mwen. M vle pwofite moman pou m di w mèsi Soon e mèsi a chak grenn moun ki te pataje menm panèl sa a avè m. E ou konnen, se pa yon bagay ki fasil. Nòmalman se paske w se bon patnè m, m konnen se sèl ou ki te ka fè m soti nan lè sa la. E m fè plizyè panse pou m pa vini, apre sa m di, m pa ka fè sa. E m t ap regrèt anpil si m pa t vini. Pou sa m viv la, nou fè yon pakèt tan. Okontrè, m santi m ta ret la jiska 10 è. Egzakteman. E m ap salye oditwa la ankò, epi m ap salye, pwofite. pwofite moman pou m salye manman m, Evansina Jean, epi madanm mwen, avèk tout lòt moun ki nan fanmi m. M pa vle pèsòn moun fè jalou. M oblije pwofite moman pou m salye tout manman e pou m di yo ankò yon fwa bòn fèt. Kenbe la, pa lage. E moman yo difisil se vre, men m panse yon jou kanmenm ap gen yon bagay k ap vini. Vwala. M pa t anvi vini tou. Menm jan ou menm ou pa t anvi vini. M te menm di, Jezi fè fè lapli. M pa t anvi vini, men kanmenm, m pa regrèt difè ke m te vini. M santi m kontan, m ap pale avèk yon gran kè, m te kontan avèk nou. E mwen salye Roselle ankò, yon fason espesyal, mwen di li kenbe pa lage. M kontan, e madam kontinye sou chemen an, madam. Mèsi bokou. Dakò, mèsi. Mèsi tout moun. Bon, fò m salye manman mwen, Exila Diverno, Son Wideline Melia Telus, Yvena Pierre, e Jules Lapierre, Judeline Pierre, e, e, ansanm de moun yo, wi, Ivan Alexandre, Angélique Petit Homme, Jean Emilienne, Julienne, Jean Cilia, tout fanmi m nèt, m salye nou e m swete nou bòn fèt. Mèsi anpil. Mèsi anpil, m pa regrete ke m te pase yon bèl moman avè nou nan Radio Altitude FM. Mèsi tout moun, emisyon an, yon lòt emisyon konsa pral dimanch. Use, Louis, mèsi. Ok. Foto souvni sou panèl la.